Zepekin yo kite Izo, Soso menm, Izo touye l. Kisa ki gen? TikTok mwen kiyès ki ekri m sou li? Se Zepekenyo. Zepekenyo mande m voye nimewo telefòn mwen ba li. M voye nimewo telefòn piblik la 438 399 9736. M ap pale avèk Zepekenyo vin ekri m. Li rele m li ekri m. M gen tout prèv yo la nan telefòn mwen pa gen anyen k efase. Epòk lè y ap bay bwa kale a. Misye ekri m li di Morvan, m prè pou m kowopere. Li di a kondisyon, a kondisyon ou ka fè m kite peyi a. Sa se, sa m ap di nou la 2023 medam mesye. Epòk lè nou te wè te gen 18 me ki òganize Okap la. Epòk nou wè bwa ap bay kanapevè nan bwa kale kanapevè. Zepekenyo anfware ekri m sou TikTok ki mande m nimewo telefòn mwen. M pa gen pwoblèm medam mesye m voye 4 3 8 3 9 9 9 7 3 6 la pou li. M voye l ba li. Misye vin ekri m. Misye vin di m. Epòk manman bwa kale a cho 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 cho. Lè sa bandi yo te pran anpil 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 presyon lè y ap boule nèg yo tou vivan toupatou nèg yo ap gade. Zepekenyo ekri m li di m Morvan li prè pou l kowopere a kondisyon ke li gen 2 fanm li di m pou m pa kite yo ba yo bwa kale pou li. Epi fò l fè yon jan tou pou fè l kite peyi a. M di a monchè, pa gen pwoblèm. M di pa gen pwoblèm monchè. Kondisyon an pa lòt bagay medam mesye. Misye prè pou l livre m Izo. M di èske w si misye prè pou l livre m Izo? Gen nan nèg sa yo k dcpj, gen nan nèg sa yo k nan palè nasyonal. Se yon klèb nèg polisye yo fè nan antre nèrèt la lè w antre anndan an. Misye di m la, Izo abitye vin al bwè gwòg li la. E lè Izo vin bwè gwòg li, misye di m se non klèb sa gon pisin ladan. Misye di m ke se non salon, se non salon nèg yo vin pran Izo, Izo chita nan salon bò kot polisye yo. Se pa blag m ap ba nou. Misye prè pou l ban mwen Izo. Misye di m moman ki gen la, chèf la pa soti. An palan de Izo, l pa soti. Misye di m ke depi chèf la soti, l ap ban m tout enfòmasyon epi pou n pran l. A kondisyon m ap ka fè l, m ap ka fè l kite vilaj la avèk sekirite pou l met tèt li deyò. Ay la m vin wè Zepekenyo pa nan gang ankò, m vin wè Zepekenyo pa sou bagay gang nan ditou. Premye sa m fè, m pran nimewo a, m fè misye ban m nimewo Izo. Bon nimewo Izo. Misye ban m bon nimewo Izo. M pran bon nimewo Zepekenyo ap pale avè m nan. Premye sa m fè, m rele Elbe. Mwen Elbe nou pale, nou set up. Elbe prè pou l ban m lajan an bay misye. Lè m di prè pou ban m lajan an, sa vle di prè pou demand mwen fè l pou misye a, bay misye lajan a kondisyon ke misye ka fè nou pran Izo. Kounye la, mwen rele Elbe. Kisa k pase, medam, mesye? Kounye a, m rele direktè polis la, Elbe. Nou fon bon chita pale. Nou siswa sou fason depi misye pran ba nou Izo, n ap bay misye chans li. Elbe klè sou sa. Depi misye ba nou chèf gang sal ki rele Izo a, n ap ba l lajan e n ap jere sòti l. Nou pa gen pwoblèm. Pa ede pou ba nou Izo. Se kòmsi baz kraze, ou ba nou lòt chèf gang, e kòm baz kraze. Bon, m te menm ofri misye, m di gade. Ou ka ap vire nan vil la sou pwofil dekouvè epi w enfòmatè lapolis ou pa. Bon m te menm ofri misye pou l patisipe nan operasyon lapolis kont Vilaj de Dye. Kont gang nan Vilaj de Dye. Men misye te pè la. Misye pa t vle antre nan cha avèk lapolis yo pou l moutre yo kote pou yo fè pou al abat chèf gang yo. Medam, mesye, Zepekenyo voye 2 medam ban mwen. Li di m, Morvan, men lè m gade 2 medam yo, m wè se timoun yo ye. E l moutre m medam yo avè l nan Vilaj de Dye. Li di m gen youn ki ret Kanapevè, gen youn ki rete Boudon. Lè m gade m wè se bèl timoun, lè m gade TikTok yo, lè m gade m wè se bèl timoun k ap fè ti live TikTok yo, tèl bagay. Men m wè ti medam sa yo, m wè yo pa gen laj vrèman pou yo ta nan gang, m wè se kòmsi se foli. Yo renmen, yo gen dwa renmen stil nèg yo epi y al desann Vilaj de Dye y al fè tenten. Men m remake ke yo pa vrèman konn sa k Ayiti a pou mwen menm. E sa k fè w wè m te di sa nan yon live. M di yon seri de ti medam, m ta fè manyen manm yo. Men lè m al analize, m wè se mank de dimansyon ki fè y ap fè sa yo fè a, ti tèt cho ki fè ke m ba yo vag. M pa kite fè yo anyen. M kontinye ap pale ak misye. Misye konn rele m nan video call. Anndan Vilaj de Dye. On lè Soso ap vin kot misye, misye moutre m sou kamera, l di m pral fèmen, Soso pral vini la. M di a wè, kite nèg la vini pou mwen. Misye ouvè kamera, l moutre m Soso. Klè, m ap gad Soso. Misye moutre m mòg Vilaj de Dye kote tèt pa dwat ap jere mòg. Misye moutre m tout anndan vilaj la nèt, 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 nèt. Nou sonje yon lè m t ap fè emisyon avè nou, m te moutre nou anndan vilaj. M di wè tèl kote nan vilaj, pa gen anyen. Pa gen anyen m pa gen la. Lè m te di nou ke, èske nou wè kòman m anndan kè Izo? Lè nou wè Izo ap joure m, a pa okipe Morvan chen sal, m pa janm tande Morvan tèl manti. Se paske misye wè m antre anndan nannan l. Misye wè m konn bagay yo twò byen. Epi misye wè m ap met yon seri de nèg atè. Men se tout se te zepeken yo. Se pa blag m ap ba nou. Nan video call, m konn Vilaj de, m poko janm antre nan Vilaj de Dye nan vi m, men m konn tout anndan Vilaj de Dye. Paske kisa bagay la te ye mesye, se te livrezon Izo, e nou t ap pran l vre. Nou gentan set up pou n pran l, Zepekenyo dakò tout bagay, paske Zepekenyo a pa vle vilaj la ankò, e l pa vle sèt kesyon de gang la ankò, Zepekenyo a, kounya sa fè soti l l ap jere nan peyi a, l pa nan bagay gang nan ditou, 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 ditou. E misye te klè sou sa. E misye te klè avè m sou sa. Afè bagay gang. Misye di m, manman Izo rete sou ray. Misye di m, manman Izo sou ray. Ray la sanble kèk kote Kafou. Misye di m, anndan Vilaj de Dye, yo gen lajan. Menm si Ayiti ta ap kraze, yo gen lajan k ap rete tèlman yo gen kòb anndan. E nou konn kisa misye te di m? Ki make m. Misye te di m, ey, yo, bro, m pa janm bay manman m manje move lajan. Li di m, manman l al nan jèn chak madi, chak vandredi. Misye di li poko janm konnen. Misye di lè l ap peye kay manman l, lè l ap patisipe nan peye kay manman an, se gwoup zanmi lòt bò l rele fè l kado 2000 dola ayisyen. Eske n tande nèg ki renmen manje kòb kidnaping sou TikTok yo, ti mesye enfliyansè tiktokè yo k ap manje kòb Ti Lapli, k ap manje kòb gang yo? Tande byen. Chèf gang Zepekenyo anfware alepòk. Misye di m lajan, yo gen lajan nan Vilaj de Dye k pap janm fini menm si Ayiti ta ap kraze. Misye di, manman l se dam misyonè, li poko janm kite manman l manje menm 1000 goud ki sot nan kidnaping, ki soti nan vye kòb yo gen Vilaj de Dye yo. Misye di l chaje kòb, kòb sa yo l di se pou l achte tenis, se pou l achte rad. E mwen l ap di sa, e pa ni 2 ni 3 moun. Misye di lè l bezwen pou kay manman l peye, se rele l rele lòt bò, li rele lòt zanmi, li fè konpile pa 2000 dola epi pou l lwe kay manman l lan. Men li menm li poko janm kite, menm pou blag manman l manje 1 dola nan sa k gen rapò a move lajan. Sa e pa 2 moun ki di m ni, medam mesye, an 2023, Zepekenyo. Konvèsasyon m ak Zepekenyo, jiskaske operasyon Vilaj de Dye a kanpe, tout la nèt, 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 nèt. Lè misye di m sa, m reflechi. Nou sonje, nou sonje, on lè nèg, lè m te di live ke mwen ede enfòmatè m o nivo de Vilaj de Dye. Pou lè sa nèg Louko yo Dezi yo te di, oh, Morvan nan finanse gang, Morvan nan tèl bagay gang. Men sa yo pa t konprann. E lè sa, M ap travay an pafèt kolaborasyon avèk Elbe. Lè m di m ap travay la, e pa kesyon de lajan non, paske m vle demantle baz gang ki la. Paske menm si w wè, ou wè nèg yo ap radote kesyon Morvan te kanpe kont Elbe. M kanpe kont Elbe lè polisye yo mouri vilaj, nan men Babekyou epi Babekyou ret ap pran plezi epi ap grate polisye yo lè sa. Men mwa Elbe toujou an pafèt kominikasyon sou zafè enfòmasyon. E klè, depi m ba l enfòmasyon yo, verifye baton chokolè, menm sniper, tan dot lòt kou m fè nan peyi a deja. Voye al pran moun anndan lopital, voye al pran gang anndan lopital, voye fè iks, se mwen menm ALB k fè yo. Paske m wè peyi a, e pa nèg la pa bezwen zanmi m. Men pa rapò a tout ti malpalan k ap blablabla yo, se paske yo pa konn kòman m travay, yo pa konn kòman m renmen peyi a, kisa m vle pou peyi a. Ebyen, medam, mesye, gon operasyon k ap fèt Vilaj de Dye. Ki pral fèt Vilaj de Dye. Nèg yo met yon gwo kamyon nan antre Pòtay Leyogàn nan pou ke cha lapolis la pa pase pou desann. Elbe rele m, li di m, fè verifye kamyon ki bloke, fè enfòmatè m nan verifye kamyon ki bloke anndan zòn Pòtay Leyogàn yo ki anpeche cha lapolis la bagay. M gon lòt nèg ki nan dcpj ki te nan operasyon an tou. Misye rele m, li di m sòlda, nou nan operasyon an la wi, men gon kamyon ki bloke lari a, nou pa vle rive sou kamyon an, epi pou ke yo pete bal sou nou. Mande enfòmatè w la, èske kamyon an gen moun ladan? M rele Ze Pekenyo. M di Ze Pe, èske w wè gen, èske tout bon vre nou mete yon kamyon nan antre lè w fin kite vil, Pòtay Leyogàn nan? Èske nou mete yon kamyon pou bare operasyon an? Misye di wi, nou mete l, nou mete l wi. M di, men, konbyen, e pa m wè kenpòt 8 nèg anndan l. Misye di, non bro, non bro, pa gen moun ladan, nou jis mete l pou bare cha yo. Epi m rele ti mesye nan operasyon yo, m di non, li pa gen moun ladan, nou mèt avanse. Epi nèg yo avanse avèk pèl yo, epi pou yo bagay kamyon kraze pou fè wout. Sa vle di, a chak fwa gen operasyon, depi gen obstak, misye di m sa k gen nan obstak la, sa k pa gen nan obstak la. Medam, mesye, lè 18 me rive, yon operasyon tout nèg Vilaj de Dye te gentan pè, gen nèg ki pran bal, gen e tèt pa dwat sa n ap gade la, li te pran bal, tan dot lòt nèg pran bal. Anndan Vilaj de Dye, gen k mouri tou. Se nan menm epòk sa, ti vòlè k konn nan Matisan te mouri. Nèg yo pè tankou chat. Se lè sa nou te konn wè Izo ap mete zam, ap fè ti bagay. Gen bagay m ap m di la, gen bagay m pap di la. Gen foto. M di misye, idantifye moun sa yo pou mwen. Li di m, frè m, sa pa gen pè moun non. Misye di m se tout peyi a ki konn ap pale a Izo. Tout kalite moun misye ap pale a Izo. M pran 3 nèg a koulè. M voye bay misye. Misye di m youn nan yo l konn wè l nan video call ak Izo. Lòt politisyen m konnen k nan video call ak Izo. M ap vin avè yo men e pa jounen jodi a. Misye di men moun ki konn nan video call a Izo. Lè nou wè m ap manje yon seri de vòlè, nou panse se pou blag? Yo gen relasyon etwat avèk chèf gang ki rele Izo a. E misye di, poko gon grenn jou ki pase pou Izo pa nan reyinyon avèk lè gran, lè gran, sa vle di tout nèg ou wè k nan tout kouch nan sosyete a, Izo nan reyinyon avè yo. Li di blo, Izo konn okipe menm pase yon prezidan. Izo, Vilaj de Dye, misye di Izo konn okipe menm pase yon prezidan. Se sot nan reyinyon sa, antre nan reyinyon sa, sot nan reyinyon sa, antre nan reyinyon sa, kòmsi son nèg k ap jere yon peyi. Medam, mesye, lè Moïse Jean Charles, poutèt enterè pèsonèl li, pil lajan sal Ariel ba li pou Lenò, li fè Ariel vin fè 18 me a nan Nò, kit Akayè vin fè 18 me a nan Nò. Lòd bay pa Ariel Henry pou Elbe kanpe operasyon yo, voye inite espesyalize yo akonpanye l pou desann Okap paske te gen menas sou do l lè l vin Okap pou moun Okap te kanpe anfas li. Elbe kanpe operasyon an, Elbe pran tout polisye yo, li voye tout polisye yo avèk Ariel Henry al nan Nò. Operasyon tou kanpe. Nèg Vilaj de Dye vin pran konfyans paske yo wè pa gen anyen k serye k ap regle vre. Depi nan menm semèn nan, Misye chita ap ekri m, l ap di m, yo, blo, kisa k ap fèt? Di m non, m di, bon, ou pa ka di m kisa k ap fèt. On sèl bagay m bezwen, se Izo m bezwen. Tann, ban m mwayen, lè misye, li di aktyèlman la, misye al minotri la, wi. Aktyèlman la, misye al sous matla la, wi. M pa konn kòman w ka fè, men misye al sous matla la. M pa al avè l, e pou m ka di w li al sous matla. Gon lòt kote Izo t al ankò, men e pa kòmsi misye di misye sot deyò la, l ap rive nan konbyen avni, swa twazyèm ou katriyèm avni, m pa sonje, li di men, li di m ann ale, m pa al avè l, pou si nou ka fè yon bagay. Men m di mwen non, zòn sa yo, se e lè misye pral Petyonvil, kay nèg, polisye yo anlè a, se lè misye ap moute nan baz 257. Ou wè lè bagay baz 257 la? Pa gen nèg ou wè k nan baz 257 m pa konn relasyon yo ak Izo. Pase misye k ret a bouch li, li ban mwen yo, li ekri m yo, e tout la. Lè nou wè m pran peti chèf, nou pran l pou yon blag. Men, dcpj jwenn relasyon nèg baz 257 yo ak vilaj. Kiyès ki te ban mwen yo? Se Zepeken yo anfware. Èske w konprann? Frédéric Leconte nou wè k pase dcpj, k kraze dcpj, k kraze baz BLTS pou dwòg dilè yo. Se pa gen nèg gen enfòmasyon nan men l konsa pou l ta aji non. Ebyen medam mesye, lè Zepeken yo vin wè tout bon vre, Vilaj de Dye pa an danje, bagay, tout moun vin kanpe anfas Bwa Kale, avoka ap rele, oh se touye moun, se boule moun, pa gen peyi bagay mache konsa. Misye vin wè pa gen anyen, yo vin gen twòp defansè, pa gen anyen k serye k ap regle vre. Epi rete m rete konsa, telefòn misye pa mache ankò, epi misye pa reekri m ankò. M al sou TikTok misye a, m ekri l, m di misye yo, rele m non menn, bagay yo n ap toujou fè yo wi. N ap toujou fè yo. Misye pa reponn, epi jiskaprezan m ap pale avè nou la, m pa janm gen nouvèl misye depi lò a, jiskaske patnè a mouri la. Èske nou wè kòman ou ka enfiltre yon baz gang pou w pran pi gwo chèf gang nan? Avèk teknik ou. Men leta ayisyen, se yo menm ki kraze bagay la. E medam mesye, ou mèt kwè nan sa m di n nan, nou t ap pran Izo. Ok? Ay zanmi nèg vilaj yo l tou bloke la li menm. Nou t ap, nou te fini pou nou pran Izo. Malerezman, e se konsa bagay la pase. Nou pa, e vagabon yo pa gentan livre Izo. Se pou m di lòt ti sòlda yo, on jou kou jounen jodi a, nou gen pou n fini mal, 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 menm jan ak Soso. Depi nou kontinye ap fè djòb sal, boule kay moun, boule machin moun, e tire pèp pou vòlè sa yo. Bon.